Mèsi, pòtpawòl. M ap salye popilasyon ayisyèn nan. M ap salye manm eta majò polis nasyonal la ki avè m la aprèmidi an. M ap salye laprès pale, ekrit e televize e laprès an liy ki la tou. M ap salye polisyè, polisye. Mwen se direktè jeneral polis nasyonal la. Mwen sòti nan baz polis la, nan zantray polis lan, menm jan avèk tout polisye. Kidonk, pwoblèm chak polisye, se pwoblèm direktè jeneral la, menm jan se pwoblèm tout manm wo eta majò ki ansanm avè m jodi a. M ap di polisye yo, polisyè yo, revandikasyon yo a, li jis e lejitim. Se sa k fè, depi ke m rive nan tèt polis lan, mwen te adrese ansanm de revandikasyon yo a otorite santral yo. Kote otorite santral yo kòmanse pran bon jan mezi pou amelyore kondisyon de vi e kondisyon de travay polisye yo. M ap di polisye yo tou e polisyè yo pou yo evite enfiltrasyon, paske lapolis nasyonal se yon polis ki apolitik, li pa gen preferans, li pa gen apatenans, apatenans li e preferans li se popilasyon ayisyèn nan, les lois de la République e règleman polis nasyonal la. Se menm sa, menm tan sa, m ap mande polisye yo pou yo fè prèv de pwofesyonalis, pou yo resere lè ran, pou yo retounen nan komisarya yo, pou y al kontinye bay popilasyon an sekirite menm jan yo te konn fè l. M ap pwofite de opòtinite sa a, aprèmidi a, pou m kondane sa ki rive yè aprèmidi sou Channmas lan, kote gen polisye ki blese. Gen yon polisye ki desede. Gon militè ki desede. M ap di tout moun, se lan fratènite avèk amonizasyon pou nou kapab bay pèp la bon jan sekirite. M ap pwofite tou pou m adrese m a popilasyon ayisyèn nan, pou m di yo, Direksyon Jeneral Polis la, Polis Nasyonal la, li ba yo garanti ke lòd piblik ap mentni e retabli sou tout tèritwa repiblik la. E m ap pwofite tou pou m remèsye gouvènman peyi Dayiti ki sot bay lapolis semèn ki sot pase a, yon ansanm dekipman ki pral pèmèt ke lapolis ranfòse kapasite inite dentèvansyon yo pou nou ka kontrekare aksyon bandi yo, sitou kidnaping, krim, trafik dwòg k ap wonje sosyete a. E ekipman sa yo tou, y ap pèmèt a lapolis pou lapolis bay yon repons pwopòsyonèl a zak banditis k ap fèt nan peyi a. M ap mande polisye yo pou yo kontinye respekte deviz polis lan ki se sèvi ak pwoteje. E m ap pwofite egalman pou m swete kondoleyans mwen o non de direktè jeneral la e nan non eta majò a, tout lapolis nasyonal, a polisye, a fanmi polisye ki desede a e fanmi militè ki desede a. E m ap pwofite tou pou m di laprès, mwen gen yon komisyon ke m kreye, se yon komisyon de dyalòg, e komisyon sa a, l ap genyen, li gen reprezantan ladan ni, depi lan grad ajan 1, ajan, rive jis lan enspektè jeneral, y ap genyen pou y al brase lide epi pou yo fè rekòmandasyon bay direktè jeneral la pou nou kapab pran yon bon jan solisyon nan kad kriz, sitiyasyon k ap travèse lapolis la. Voilà.